desizyon pou nou ranmase peyi nou. Ti kras pa ti kras. Jan zantray di l la, se youn a youn o, nou pral ranmase lwa yo. N ap ranmase lwa yo pou nou ka gen peyi nou. Tout vodouyizan ap fè youn. Tout òganizasyon vodou fè youn pou nou konbat enjistis nan peyi an. Lè w pèdi yon zaboka, ou pa konn bò kiyès pou w al plenyen. Se minis la ki di sa. Van pase, siklòn pase, ou pèdi zaboka, ou pèdi bèt, men w pa konn kot kiyès pou w ale. Lè w malad, si w rete nan yon lye rekile, ou mouri nan wout paske yo oblije mete w sou branka pou w al dèyè swen lasante. E sante s on dwa inivèsèl. Se dwa ke moun genyen depi w nan vant manman w. Men isit, nou wè jan sante vann pou gwo lajan. E tout lopital isit pot non sen, Sen Franswa Dasiz, Sen Franswa Sal, e Sen Jil, Sen Jozèf, tout pot non sen. Sa pwouve nou ke sante an Ayiti se bagay kretyen. Tandi ke nou menm ki gon sante, Nou sanse bay li gratis. Medsen fèy nou yo, gon epòk se te 10 kòb yo te konn pran nan men moun pou yo te fè geri yon antòs e yo geri l. Epi a pa pachiman, li pa gen kansè, li pa vin fè kansè pou yo koupe l pi devan. Men yo pa ba l valè paske jisteman medsin sa a gen siyati, li rele medsin ayisyen. Yo pa vle wè anyen ki ayisyen, se sa Ati ap di la a. Y ap esplike nou ke nou gen yon revolisyon pou n fè. Revolisyon sa a, se pa yon gè. Nou pa nan epòk gè avèk zam bagay. Men li ideyolojik. Fò w gen karism pou fè l. Nou pral pale a frè nou yo, nou pral pale a sè nou yo. Lè nou vire, nou youn gade lòt, m di frè m mwen renmen w. E lè m di w mwen renmen w, fò m wè ke w dwe yon moun ki fòme, fò m wè ke w dwe yon moun ki an sante, fò m wè ke w dwe yon moun ki edike. Vwala, se sa nou menm vodouyizan nou bezwen. E se pou sa tou nou te envite tout moun sa yo vin reflechi avè nou sou sa. Kòman nou menm tou nou wè sosyete a? Èske sosyete a jan l ap mache la a, li bon, l ap fè moun rich? Dayè, lè yo ba w yon djòb, se degaje w fè kòb, sitou si se Leta k ba ou l, paske w gen dwa pa janm jwenn djòb ankò nan vi w si w pa jwenn yon moun ki nan pouvwa ankò. Èske yon peyi dwe mache konsa? Non, li pa ka mache konsa, nou menm vodouyizan nou wè l. Èske nou menm, otorite yo, nou menm k ap pran desizyon pou peyi yo, nou menm k ap reflechi sou dwa moun, nou menm k ap chache fè lavi moun miyò, èske nou wè l menm jan ak vodouyizan yo? Paske nou gen frè nou la, Reginald Bailly, li travay sitou nan kanpay. Zantray se sitou nan lye, nan peyizànri an ke l chita. Lè pou l jwenn 2 pèl, 3 wou, 3 pens, 3 pikwa, li gen anpil pawòl pou l met atè pou yo pran l oserye paske jisteman li di l se vodouyizan. Èske kondisyon amelyore frè Reginald? Pa ditou. Okontrè. Li vin pi mal. Ban m esplike kijan bagay la grav. Ban m fè yon ti pase la. Frè a sè nou m salye nou tout vodouyizan ki la. Pou nou ka konprann dimansyon pwoblèm sosyal ke vodou a genyen ladan l, e si n pa konprann pwoblèm sosyal sa, nou poko prèt pou konprann pwoblèm Ayiti. Ou wè gouvènman an, li ale nan tout lakou yo, sou Venans, sou Kri, sou Badyo, 30 desanm 2008. Li ale nan tout lakou yo ak tout gouvènman l, tout minis yo la, sou minis la, Yo pase yo distribiye lajan. Epi premye janvye sou plas Gonayiv, yo pa envite yon sèvitè lakou chita bò kote yo. Sa se yon esklizyon sosyal ekstraòdinè. Men se pa Preval sèlman ki fè l. Se tout prezidan Dayiti ki pase jiskaprezan, y al nan gran lakou yo, men yo poko janm kapab envite yon sèvitè lakou chita sou plas dam. Gonayiv. E se nou menm ki fè endepandans la. Enben, tout tan sosyalman poko gen ati nasyonal la ki pou leve men l premye janvye bay nasyon an pou. di gras lamizèrikòd, gras lamizèrikòd, gras lamizèrikòd pou tout pitit Ginen yo. Nou poko prèt, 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 prèt pou gen gerizon sosyal nan peyi Ayiti, e se yon bri va pati. Donk fò nou konprann dimansyon sa a, nou tout ki la nou pa santi l. Men mwen menm kòm prezidan nasyonal Zantray k ap lite nan ayè peyi a, nan milye peyizan, vrè lit peyi a se lit peyizàn nan. Enben vrè lit vodou a se nan peyizànri a l chita. Enben se sa k vrè dimansyon an. Donk le jou na wè ke ati nasyonal la, ke l rele Mak Bovwa, ke l ta rele Ti Jak, chita bò kot enstans pouvwa nasyonal la, sou plas dam, premye janvye, lè sa a, n ap fè premye pa via la guérison nationale.